Mwen vle raple nou, manda komite konsiltatif sa a genyen. Li gen pou manda pou l al chèche ekspè mete avèk li pou ekri yon pwojè konstitisyon ki, m vle sa klè, paske w a pral tande prezidan mete moun pou ekri konstitisyon. Manda komite a, li klè. Li pral chèche ekspè pou ede l nan travay redaksyon pwojè konstitisyon sa. Men yon pwojè ki dwe konsève tout sa nou te genyen kòm aki demokratik ak tout sa pèp la te reve kòm devlopman dirab. Yon pwojè ki dwe garanti solanèlman dwa fondalnatal moun e fò l di klè dwa ak devwa chak grenn sitwayen. Yon pwojè ki dwe ranfòse tout zouti eta de dwa yo. Yon pwojè ki di klè ki mòd rejim politik k ap pi bon pou peyi a. Yon pwojè ki pral ekilibre pouvwa Leta yo nan òganizasyon yo ak nan fonksyonman yo. Yon pwojè ki pral konsolide karaktè demokratik ak repibliken Leta a. Sa vle di, moun ki vle dirije peyi a dwe sòti nan eleksyon. Yon pwojè ki pral kreye amoni nan travay kolektivite yo san yonn pa mache sou pye lòt. Yon pwojè ki pral respekte kilti nou epitou konsidere evolisyon politik, ekonomik ak sosyal peyi a. Kidonk, manda komite konsiltatif endepandan sa a gwo nèg anpil. Y ap bezwen sipò Leta, sipò pèp la pou yo reyisi nan misyon yo. Ayisyen, Ayisyèn. Mwen kwè m te di l deja, men chak tan m gen okazyon, m ap di l pi fò pou lemond antye tande. Mwen pa mande chanjman konstitisyon pou m vin jwi okenn avantaj. Mwen p ap kandida nan eleksyon k ap vini yo la. Mwen pran angajman solanèl pou m òganize eleksyon lib, onèt, demokratik, enklizif ak transparan pou tout pati politik ki pral voye kandida patisipe nan eleksyon sa yo. Mwen pa gen pou m enfliyanse ni Konsèy Elektoral la, ni Komite Konsiltatif Endepandan an nan travay yo gen pou yo fè. Volonte pa m, se pou peyi a gen yon manman lwa k ap pèmèt peyi a gouvènab, ki favorize linite, enklizyon, linyon ant tout Ayisyen. Yon manman lwa ki pral mete peyi a sou wout pwogrè ak devlopman ekonomik ak sosyal. Yon manman lwa k ap met peyi a sou wout chanjman tout bon vre. Yon manman lwa k ap mete fen nan machandaj politik. Je crois que le moment est venu pour dire la vérité au peuple. La Constitution de 1987 est responsable de toutes les difficultés que nous avons rencontrées. Le travail sera difficile, certes, mais si nous avons le concours et la participation du peuple haïtien sans distinction, qu'il soit jeune ou vieux, quelle que soit la couleur de sa peau, nous allons trancher. Et nous promettons au président de la République de faire le travail techniquement et sans parti pris pour qu'il ne regrette pas d'avoir choisi pour membre de ce comité celui et ceux en qui il fait confiance. Mes premiers propos consistent à présenter au président de la République les remerciements les plus sincères pour la confiance qu'il a placée en nous de faire partie du comité consultatif pour l'élaboration de projet de constitution. Ce choix m'est d'autant personnellement satisfaisant. J'ai toujours rêvé, j'ai toujours souhaité de servir mon pays jusqu'à ce que le sommeil du tombeau fermera mes paupières. Malgré mon âge avancé, je suis fier de présider ce comité et je vais faire de mon mieux pour que le président de la République et le peuple haïtien ne soient pas déçus de m'avoir nommé comme président de ce comité. Je crois que la tâche sera difficile, mais pour moi, un vétéran de la profession d'avocat, j'ai plus de 60 ans d'avocat. Et ensuite, avec mes connaissances acquises tant à la Cour de cassation qu'au Palais national comme étant président de la République, je crois que, avec le concours et la participation de mes confrères, de mes collègues, la tâche me sera très facile. En effet, à la Cour de cassation, durant mon passage, tous les conflits relatifs à l'inconstitutionnalité des lois sont traités par moi. Et pourquoi par moi et non pas d'autres juges ? Il est deux principes en Haïti. Lorsqu'un grand dossier comme le dossier de l'inconstitutionnalité des lois, c'est toujours au président de la Cour qui doit charger de traiter ce dossier. Et c'est lui, non seulement qui doit traiter le dossier, mais c'est lui qui est appelé à prononcer, à préparer et à prononcer le verdict. De telle sorte que la tâche ne sera pas difficile pour moi. D'autre part, pendant que je suis passé les 2 années au Palais national, je reconnais, j'ai touché du doigt toutes les difficultés que nous avons à résoudre résident dans la Constitution de 1987.